Kisa m fè pou ou a? Foto. Bon, pa gen telefòn pou m fè foto pou ou. M ap fè Dika mete l sou bagay li pou li, sou bagay telefòn li an. Oh, kòman pou Dika mete l sou telefòn li an? Bon, e ou menm, kilè w ap gen telefòn? Lè m gran. Kilè w ap gran? 2023. 2023, ki laj w ap gen? 20 an. Ki laj ou gen kounye a? M gen 9 an. Nan ki ane w ye la? 2021 l ye. Oh, ou menm k ap moutre m laj? Kòman se mwen k ap moutre w laj la? Kòman se li k ap moutre w laj la? Ou nan ki ane w ye la? 2021. Kilè w ap gen laj ou te di a? 2023. 2023, ki laj w ap gen? 20 an. Ki laj ou gen kounye a? 9 an. Wi, yo, misye te fake la, wi, men. Non, ou konnen, m pa renmen bay misye pale sou telefòn mwen, men. Misye te fè m yon bagay avan yè. Misye mande m yon minit, men. Sa w konnen, m ba li l. Misye pran prèske inèdtan, wi. Pandan l pa menm fè 30 segond ap pale, non. Wi, men, misye genlè gen yon bagay anba zong li k ap pran minit moun yo, men. Misye gen mès la pou li fou, men. Men sa m te ka di w, men, m p ap bay misye pale sou telefòn mwen, non, men. N a pale yon lòt lè. Yo, yo, men. Pandan w fin pale nan tele, yo, m t ap tann fin pale. Wè jan m swe, men. Sa m ap swiv la. M manke pa jwenn mwen, men. M pa t ap viv ankò non, men. Sa k te fè sa? Esplike patnè m. Yo, pandan m ap vin la, frè m. Yon machin, wi, men. Yo, kawotchou dèyè a double kawotchou devan an, men. M manke mouri. Pa ban m. La mwen. Ou te wè lè m t al Dubaï avan yè a, wi? Wi. Pandan m nan wout pou m tounen. M wè yon chamo, frè. Chamo a pran pann nan men m nan yon dezè. Sa w konn ki pann li pran? Dlo l swaf, wi, frè m. Sa rèd. Sa rèd. Bon, kot sa k te gen la pou n ap bay konsa? Pou n ap bay konsa? Kote w sòti? Menm fanm Pòtoprens tèlman sou moun. Ann leve tande men. Jan mwen pi vin kokayin kounya papa m oblije antre nan komès la papa. E tann m pral tann yo la. Men machann pen an! Moun yo kouvri m, kouvri m, kouvri m vin achte pen! M gon bon ti kou kòb la, m tou rich la tou wi. Men machann pen an! Men machann pen an! Shit! Oh oh! Bon pen gen la frè? Bon pen monchè tou cho ye la. Pen ken kote nou? Non, a monchè, e sa mwen gen la papa. Konbyen pen yo? Oh oh, 3 pou 60 dola frè. Rete! Kokayin? Oh oh, kokayin. Ou pa ta ale. Menm m pa manje pen. Ou pa ta ale frè m. 3 pou 60 dola. Wè, li pa vle pran kounye a la. Lè l retounen, l ap konn konbyen pen an ye. E l pa ka pa vin sou mwen. M vin pran l. Ou vin pran l? Li pa 3 pou 60 dola ankò frè. 3 pou 90 dola. Se 90 dola m ap ba w 3 baz. Gad on zen. Ki zen sa? Manje pen pou kòb. A men m ap manje l menm wi. Anmwey men machann pen an! Men pen, men pen, men pen, 3 pou 80 dola. Pen m gentan moute la otomatik e m pa ka pa vann. Men machann pen, men machann pen, avanse, avanse vin pran pen an. 3 pou 80 dola, 3 pou 80 dola. Men pen, men pen, men pen, men pen. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, ou mèt ban m pen an. Sa k gen menm? Kòman m mèt ba w pen an? Li gentan moute la wi frè. Oh! Moute la! 3 pou 150 dola frè. Oh! Chak kote pen sa moute la. Chak lè pen an moute papa. Kòman chak lè a? Oh oh, ebyen nan 3 jou m p ap ka achte? Oh oh, sa k gen menm? Papa, men papa. Pa defann papa. Men machann pen an! Sou fanm nan, fòk nou kraze sa. Yo. Se chak jou lapolis ap goumen kont bandi, moun a ouy, tout kote pa gen kontrandi. Ti jèn kenbe zam kont avi nou tandi se tankou a anson k ap goumen kont yon peyi pa ka gen dezameman, bandi ou pa ka dezame l, man vle pale man w ap nan prizon elèv fò w ap rekale man. Dwat pou ki n pa vize objektif n ap fè kwochi, nou s on bann kana k ap pran boul nan egzamen k ap fè kòk. Se Bondye k konprann a demen, gade men yon peyi k ap degrade men jodi pa demen pale men nou ret la ap ret gade men. Yon peyi moun pa ka manje, dirijan ap gade n nan je, yo fè n konnen sou nou plen je, lè n gade n s on pèp ki pyeje, nou nan tout kakosal, tout kwabosal. Tchaika. Oh, Zaki, men. Men kiyès w lage tèt ou la, men? Carlos. Oh, sa misye fè la? Ou pa ka kite kò, men. Oh. Wè, mesye Luckson gen, men. Ah, monchè, men nan kisa w la? Men kisa m fè, frè? Men kisa w lage tèt ou la, men? Kòman de kisa m lage tèt mwen la? Ah, monchè, jèn gason yo, men nou gen avni, men. Oh! Oh! Epi nan kisa w lage tèt ou la, Avè m devan mwen, men, avè m devan m, so m ap jwe, men, sa m gen, men, e vibe m ap vibe la, frè, w pa bwè. Kòman w ap, sa m pral bwè a, men? Kòman w ap, nan tretman m sot la, frè, kòman w ap vibe la? Sa vle di pou met tèt ou nan eta sa, men. Ou te ka anpil bagay, wi, men. Sa vle di m sou la, men, e sa w vle di m? Ou pa sou zoya la, men. Ah, monchè. Ki jan pou te sou ankò, men? Ah, monchè, klen pa t mennen w okenn kote, non, men. Mwen te di w se mwayen de transpò.